Gen moun ou wè malgre l levanjil kijan l ye, ou wè si moun sa pat levanjil, li tap vole lougawou. Gen moun ou ap gade, gen de moun ou ap gade ki di w li levanjil, w ap gad moun nan, ou souke tèt ou, men ou rejwi paske si moun sa pat levanjil, li tap vole lougawou gran jounen. Paske a l'instar de tout defo w wè moun sa genyen, se ti krent sa l genyen an k fè l pa pi mal wi. Se ti sa w wè l di w, se ti krent lan l genyen paske l di w l ap sèvi Jezi, Jezi ap dis ap dat. Ki fè moun sa pa pi mal wi. Donk ou imajine jan malgre moun sa di w li levanjil l ap sèvi Bondye eta l ye. Epi ou imajine si moun sa pat gon krent li pat gen li pat levanjil. Donk ou imajine kòman moun sa t ap ye. Lè w nan travay ou wè yo, moun nan p ap met zanno, l p ap met cheve, l p ap met dis, l p ap met dat, men defo l genyen. W ap imajine tèt ou si moun sa pat konn al legliz pou l te konn ap tande moun ap di yon seri de bagay. Kijan moun sa t ap ye? Gen de moun ou wè deyò ap di w li legliz, li nan tout afè l, malgre tou moun nan gon ti krent, ou imajine ki si moun sa pat janm te konn pile legliz, li pat janm te levanjil, li pat janm te gon zye k ap veye sou li, kijan moun sa t ap ye? Donk, m panse, olye de kritike moun sa yo, kontan pito, rejwi pito. Paske, si omwen moun sa yo pat gon ti krentif, on ti pè, on ti bagay pou Bondye, ha! Gen moun ou pa t ap ka viv kote l menm yon segond non. Si l pa t levanjil, si l pa t konn al legliz. Gen moun k ap viv kay yon seri de moun ki di yo levanjil pou mizè y ap pase kay moun nan. Si moun nan pa t konn al legliz, li t ap pi mal wi. Gen de bòs travay ou gen ki di w li levanjil. Si moun sa pa t konn al legliz, bòs travay sa, li pa t ap janm ka gen anplwaye ret avè l non. Konsa tou gen de kowòkè ou genyen. Si moun sa pa t levanjil, li pa t ap ka non sèlman ret nan ankenn travay, e pa gen moun ki t ap ka travay kote l ap travay. Gen de pitit ou genyen, si pitit sa pa t konn pile legliz yon jou, ou pa t ap ka sipòte l lakay ou menm yon jou non. Gen de mari ou genyen, malgre l nan tout sa k pa bon, si l pa t konn al legliz yon jou, bon, sa te fini nèt wi. Sa te fini nèt wi. Donk moun sa yo nou wè malgre yo di yo legliz, yo levanjil, ki nan tout sòs, nan tout zak, nan tout afè yo a, kontan pou yo pito. E priye pou yo ret kote yo ye a, paske si yo pa t la menm. Paske ou wè menm lè moun nan nan tout sa k pa bon, li gon ti krentif. Donk priye pou moun sa pou yo rete kote yo ye a, petèt yon jou y a chanje, petèt yon jou y a transfòme, y a vin miyò. Olye n ap pale yo mal, paske an verite, lè w imajine gen yon seri de moun mwen m ap gade a je m la, m ap wè yo, m ap gade yo, wè yo nan travay, wè yo lekòl, wè yo legliz, wè yo yon seri de kote, e sitou anndan legliz, si moun sa pa t janm te konn tande lapawòl, li pa t konn tande prèch, li pa t konn yon seri de bagay, moun sa, se de zèl ki t ap pouse nan do l, li t ap vole lougawou gran jounen. Gran jounen. Se levanjil ki fè yo gras, ki transfòme yo. Gen fi w wè k legliz, ki nan tout kalite bagay. Si l pa t levanjil, ou pa t ap gen mari toujou, non. Pa kritike l, priye pou li. Priye pou li, kontan pou li. Di, mezanmi, mèsi Bondye fi sa levanjil. Paske si fi sa pa t levanjil, kijan n t ap fè? Mèsi Bondye mesye sa levanjil. Si mesye sa pa t levanjil, sa n t ap fè? Pito fè sa pito. Paske si w wè k levanjil k ap fè tout kalite tenten an, si l pa t la, l t ap pi mal. Li t ap pi mal.